tout rankin nan kè w kont pwochen w. Mwen konnen gen bagay yon moun fè w ki fè w santi gen bagay ou pa ka bliye. Men m ap aprann ou sa, rankin p ap pote okenn solisyon. Li ka di pou w bliye, men lè w pa gen anyen kont pwochen w, ou viv pi alèz e ou santi w libere. Pa kenbe pèsòn nan kè, menm si sikatris la rete, men yon jou l ap geri. Pa mande mal pou pèsòn, kite lanati fè travay li. Si w te kenbe moun sou kè, fè efò, delibere w pou w ka viv pi anpè. Fè lapè ak tout moun. Bay yon moun limit pa vle di nou enmi pou sa. Anbrase emosyon w yo menm si yo negatif e asepte moun ou ye a. Mwen konnen emosyon w yo anpil, ou gen anpil detèminasyon, dèfwa ou pran echèk, ou rekòmanse, sa pa mache men kite m di w pa bay vag ak lavi ni pa imilye tèt ou paske ou santi se pa tip de moun sa w ta dwe ye. Renmen moun ou ye a, asepte valè ke w genyen. Si w pa renmen tèt ou, pa gen pèsòn k ap renmen l pou ou. Mwen swete depi jodi a konnen ou gen valè, ou vo kichòy. Pa kite se moun k ap di w ou gen valè, kwè nan tèt ou. Fè lapè avèk erè w fè nan pase w epi aprann viv nan prezan. Gen bagay ki rive nan vi w mwen konnen ou p ap ka bliye, se sèten. M konnen ou fè kèk eksperyans ki mete dlo nan zye w. Waw! Dèfwa ou konn menm anvi tiye tèt ou. Men resezi w, lavi pa fini. Gen bagay ki rive li kite leson pou ou e li rann ou fò. Gen erè ou fè ou pap janm fè l ankò paske ou pase etap sa deja. Se vre li fè w mal, li gentan pase deja. Mwen ta renmen pou sispann gade dèyè, fikse je w devan pou w avanse.